Yo gad ti dam nan fè byen, yo fout l on bagay de kou. Pwa! En aprè, kounya baz, kounya la mari an ret dèyè. Lè mari an ret dèyè, mari an ap obsève. E sa m ap di w lan? Aprè sa, sa mari a fè? E mwen k ap esplike w. Mari a pa fè anyen? Mari an, m pa t wè mari an fè anyen non. Oh, ebyen ou pa t ap swiv tout bagay la, men w t al lakay ou menn. Bon, lè yo fin bay ti dam nan kou a, mari a wè yo bay madanm ni kou baz. Li kanpe, epi tou, li pase dèyè do ti dam nan, san ti dam nan pa wè, li vlèk! Oh, ou pa t ap swiv bagay la, monchè, ou pa t wè mouvman sa a? Ban m di w, lè mari an fin tankou vlèk nan do ti dam ki bay madanm ni an kou an. Ah, ben, ou te swiv li, Yeah, yeah. Ban m di w, tankou m nan gad mwen kote w ye. Men, kounya la, mari ti dam ki pran kou an, li parèt, li gon jan l vini, li fonse sou gason an, li vlèk dèyè kou l. Wè sa m ap di w lan? Kounya, tout moun vin nève kounya. Wè sa m ap di w lan? E vre, tout moun vin nève. Bon, menm mwen m vin nève. Lè m vin wè yo bay ti dam nan twòp kou, menm mwen m antre nan bagay la, m pran lòt ti dam nan. Konsa? Wi menn. Bon, m te nève tou monchè. Baz, lè l fin pran pil kou sa yo baz. Papa l. Papa l vin vini. Kounya la papa vini l kare kò l. Li louche men l. Talè, talè. Anvan papa a te vini, ti dam nan te kouri. Ti dam nan te kouri? Ou pa t wè lè l te kouri a? Li te kouri monchè konsa. Papa.